Anperè, ou sou Best Magazine 9. E m di Best Magazine 9 yon gwo kout ayibobo. M byen kontan ou antre nan lakou a. Men nou menm ki chita nan lakou a sou ti chèz ba nou, nou di Best Magazine 9 onè, respè ou lakay ou. Ok. Anperè. A wi frè. Kisa ki yon rara? Bon, rara se kilti nou. Se sa k fè ou wè epòk rara a, ou toujou wè gen plizyè zòn, plizyè pwovens ki fè rara. Men rara gen yon gran, gran, gran regleman ladan l. Paske timoun piti pa ka fè yon rara konsa konsa. Paske rara gen anpil detay ladan l ki detaye. E avan w sòti avèk rara, ou gen regleman pou fè nan lakou lakay ou, epi ou gen nèg pou al chache nan gran lakou ankò pou ranfòse rara. Se sa k fè ke rara tèlman nan venn nou, li nan san nou, ou gen dwa te chita lakay ou, yon rara ap pase, epi w jwenn yon vibrasyon. Paske rara te kòmanse depi nan batay zansèt nou yo. Epi, rara tou, chak depatman danse rara yon fason. Chak depatman, paske chak depatman sa yo te gen yon tribi diferan. Paske chak zòn sa yo ki gen yon tribi diferan, yo te danse yon jan, yo danse yon fason, yo pale yon fason, yo tire kout manchèt yon fason, yo danse rara yon fason. Se sa k fè ke rara se yon bagay ki elastik li ye. Pa gen yon moun ki ka di ke rara pa m nan, w ap jwenn gen rara ki pi gwo, ki pi fò, gen rara ki plis, sa pral depan plis de konplikasyon. Men rara se yon elastik li ye. Lè m di w li se yon elastik, ke paske chak zòn danse l yon jan. Men rara se yon bèl tradiksyon. Paske nenpòt ti erè w fè, yo gentan fè yon chante sou rara a sou ou. Se sa fè an pwovens te gen yon kilti, gen de bagay moun nan fè. Pandan moun nan fè aksyon an, ou mèt wè yo pa di w anyen, men nan epòk rara, ou mèt atann ke gon mizik, gon chante y ap fè sou ou kanmenm. Bèl tradiksyon. Ok frè m. Ok, bon m esplike w yon bagay. Sa k konn koz koukou lè de rara kontre, yo konn goumen. Manchèt tire, moun mouri, tou sa, sitou pou Leyogàn. E se pa senpleman Leyogàn. Paske rara gon bagay ki rele w fòs. Rara gon bagay ki rele w regleman. Pafwa lè w wè de rara rankontre vin gen batay, se regleman lòt la ki pi fò. Lè de fòs dife rankontre, lè yo frape ansanm yo fè spat. Menm kote yo fè spat la epi dife tonbe gaye epi sa w tande a, batay leve, kout tanbou tire, tan dot choz ka rive. Paske depi se batay ki leve, plizyè bagay ka rive. Se sa k fè w wè se de fòs ki rankontre ansanm, rankontre, rankontre epi l eklate, l fè dife epi w wè batay mete pye. Ok. M konn wè anvan rara yo sòti, yo konn parèt nan kafou, yo fè yon seremoni, yo jete, yo bouke, yo lage gwo boukan dife yo atè a anvan yo sòti, paske ki sa k fè sa? Non, rara se yon rityèl mistik li ye. Avan rara sòti, lè w wè l al nan kafou, l al mande mèt kafou pasaj. Epi kafou ap pote l bay gran chemen. Yon rara gen pou l sòti, fòk li fè devosyon nan lakou lakay li. Aprè sa, fò l al nan kafou a pou l fè degre a. Paske se sa k fè ke m te di w, rara pa yon bagay timoun piti, timoun piti pa fè rara. E menm jan yo di w timoun piti pa al nan lagè, si w santi w se yon bebe, ou pa antre nan lagè, ou pa antre nan batay. Se sa fè w wè tradisyon rara a, avan l sòti, fòk l ale nan kafou. Li gen degre, li gen devosyon pa l pou l fè nan kafou a avan rara a deplase, paske tout pitit k ansanm avè l yo, fòk ke l al nan kafou a pou l fè regleman l epi pou l deplase ak tout pitit li nèt epi pou l retounen ak tout pitit li nèt. Ok. Avan rara sòti, èske li gen papye nòmal, tankou, kòman m te ka vle di sa, tankou si gen moun ki mouri ladan l, tankou pou lapolis pa ta ba yo pwoblèm, bagay sa yo, kòman sa ye? Bon, an bon lojik, depi ou gen yon gwoup, ou sipoze gen papye pou li. Paske ou do, leta do konnen w. Sa k fè sa, paske depi ou pran lari nenpòt bagay ka rive. Ou menm ki mèt rara a pou pa viktim, ou mete w ajou. Paske lè w mete w ajou, kèlkeswa sa k rive, li bon pou ou. E menm jan ou fè yon timoun, ou batize l. Ou fè ak de nesans li epi ou batize l. Li vin rekoni pa leta. Kèlkeswa sa w gen pou fè, ou dwe pase pa leta e pou legal pou fonksyone, pou fè sa w vle. Ok. Èske yon rara se yon sosyete li ye? E si rara se yon sosyete? Bon. Rara se anndan sosyete a menm li sòti. Se frè ak sè yo ye. Paske gen yon dènye moman lè yo rive nan mitan nwit, si m santi m pa ka mache ankò, fò m fè yon fason pou m rive lakay mwen. Si se men m ap frape pou m rantre lakay mwen, san m pa bezwen mache, m ap frape men m. Si se pye m m ap frape, m ap frape pye m. Si se de mo ou twa mo m ap di, m ap di twa mo a, paske rara se purement mistik li ye. Ok, mon frère. Ok, mèsi. Mesye Lanperè, depi a ki laj ou reklame? Bon, e reklamasyon an se yon reklamasyon, m chonje m te timoun a 14 an, epi espri te rantre sou mwen. Lè sa se yon moun mwen te genyen ki te malad, men lè sa m te timoun de 14 an. Moun nan te gen pou l pase, pou l te travèse, men nan travèse a se pa t ap yon bon kondisyon travèse, epi se jou la espri a te rantre, l te fè travay li kòmsadwa, epi depi se jou tout moun vin konnen ke m s on nèg ki aple a fè travay ginen an. Ok. Èske ou se yon sèvitè asogwe oubyen yon sèvitè makout? Bon, mwen se yon sèvitè makout, m pa asogwe. E m santi m byen, m santi m anfòm. Menm jan moun ki pran san an tou, li byen, l anfòm. Paske nan mistik lan, li laj, chak moun chwazi yon sèk. Mwen menm, m rete nan makousen m. Kisa ki yon sèvitè asogwe? Yon moun ki sèvitè asogwe, se yon moun ki ale, ki kouche, ki pran ason, epi li yo ba l yon regleman. Regleman pou l travay, pou l fè tout sa l gen pou l fè, menm jan yon moun antre nan franmasonri. Ok. Sèvitè, pale n enpe de yon moun ki sèvi Ginen, li gen anpil richès, e konsa mwen wè gen moun ki sèvi ki pa gen anpil richès. Bon, yon moun ki sèvi, ki gen anpil richès, e sa pral depan de moun nan, sa pral depan de sa l vle. Paske gen moun nan ki gen anpil richès, ou wè l sèvi, li posede tou e de tou. Gon kesyon de kote moun nan vle ale, kote l vle rive. Men mwen menm, m sèvi yon fran ginen, m jis kontante avèk sa ginen an ban mwen. E gen moun nan ki foure men l nan makout Pè Etènèl. Men, lè w sèvi fran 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 ginen, ou respekte yon prensip, ou pa ka foure men w nan makout Pè Etènèl, sa ki vin nan men w lan se pou ou l ye. Ki diferans ki genyen yon moun ki sèvi ak yon moun ki malfektè? Ah non! E malfektè a gen regleman pa l, li gen wòl pa l. E yon fran ginen, l ap toujou bezwen grenn malfektè. Yon asogwe tou ap toujou bezwen yon grenn malfektè paske malfektè a li menm li gen regleman pa l, li gen afè pa l, li gen wòl pa l. Paske sa, se yon nèg, gen kèk bagay ou bezwen w ap regle, se malfektè a ou ka fè fè l pou ou. Si w gen pou voye l al fè yon bagay, al depoze yon bagay yon kote, ou bezwen yon grenn malfektè nan tout sa w ap fè nèt, depi se nan mistik la w ye. Sèvitè, mwen wè yon moun ki sèvi, yo toujou gen anpil fanm. E konsa tou, si se fi a, li gen anpil nèg. Bon, e sa pral depan de moun nan, sa pral depan de jan moun nan wè konjonkti lan, jan moun nan wè vi an. Men, li a pafwa, sa rive. Paske s on balans li ye. Lè w ap balanse, se kòmsi w pran yon mayi, ou mete l nan laye, w ap laye, w ap retire sa ki bon yo, epi sa ki pa bon yo, mete yo de kote. E anpil fi an, e li a pafwa tou, gen kèk enèji ou konn bezwen. Se atravè de echanj sa yo chache enèji an paske gon seri enèji ou bezwen, paske chak moun gon enèji nan yo menm. Ok. Sèvitè, èske w se nèg natif natal, manman w, papa w, se moun Pòtoprens yo ye tou? M pa yon nèg Pòtoprens natif natal. Papa m sòti Jakmèl. Sa vle di, papa m sòti Jakmèl, papa papa m te sèvi. E manman m tou sòti Ansavo, Petite Rivière des Nippes. Papa manman m te sèvi tou. Sa vle di m vin genyen de nasyon ki sòti de kote ki vin anbwase mwen kòm yon timoun piti pou yo kenbe men mwen, pou yo avanse ansanm avèk mwen. Sèvitè, mwen wè nan lakou, mwen wè yon basen, yon bèt, ki bèt li ye? Bon, nan lakou mwen, mwen gen yon basen ki gen yon bèt ladan l. Bon, se yon tòti, men paske basen an li gen travay pa l, sitou lè m ap fè travay pou m voye aletranje, m pase l sou basen an, epi yon ti kannòt, epi pou l al fè chemen l kote m voye l la pou l ale. Paske li gen travay pa l li menm. Sèvitè, èske w bay pwen tou? Tankou pou moun pa pran bal avèk moun ki bezwen pran pwen pou yo gen lajan. Bon, pa bliye ke m te di w mwen menm, mwen se yon fran ginen. Yon fran ginen, nou pa rantre nan koze sa yo. Nou pa rantre nan sistèm nan. Men se pa konnen n pa konn sistèm nan non. E se si se pa fè nou pa ka fè l non. Men granmoun nou pa ba nou lòd pou sa. Paske nou menm, mwen menm pèsonèl, mwen mache sou lòd granmoun mwen, sou lòd mèt mwen. Sèvitè, mwen gen yon kesyon pou ou wi. Si tankou la, mwen gen madanm mwen ki kite m, swa isit ou aletranje, èske w ka fè fi sa a tounen avèk mwen? Sa se yon ti mès afè. Poukisa? Paske nan kòmansman te gen lanmou. Depi gen lanmou te gen renmen. Menm lè te gen yon detachman kèlkeswa kote moun nan te ye a, nou ka fè l ramne l alòd. Paske se lòd li pa t genyen. N ap mete l nan lòd pou ou. Se tou. Ou lage moun nan prizon tou? E depi kabrit la tonbe, depi l mal tonbe, n ap kòche l. Best Magazine remèsye w. E se mwen pou ki di Best Magazine yon gwo mèsi. Magazine 9, yon gwo mèsi paske l antre nan lakou a, mwen di yon gwo kout ayibobo pou li. E Non pa mwen se Anperè Jeanty, pou n ap fè yon gwo travay nan peyi a. Paske n ap fouye chache konnen tout sa ki genyen anndan lakou. Mwen di Best Magazine 9, ayibobo, ayibobo pou nou tout. Mèsi anpil.